Salye nou lemond. Lanmò 100 jou. Bawon plenn nan bwa kiyèt pa pè vapè. Oje. Misye te chèf envestigatè Kwadèboukè. Misye nwa, misye kout. Misye gen yon vitara gri. Alepòk lè l te nan komisarya. Se Oje ki t al anndan Babankou a. Sa n ap di a, n ap di l klè. M te kidnape 2 nèg pou Babankou, m pa t konn si se te pou Babankou. E nèg Babankou yo, ba Oje lajan yè. Kounye a, Woje sa li menm li vin komisè Taba. Nèg kwadè misye yo gen resèt y ap touche anndan kwadè misye yo menm ki mennen Woje nan Babankou a. M pa konn sou konbyen vwayaj li ye nan Babankou a men yè m gen enfòmasyon l al nan Babankou a menm. E Woje ki ba nèg yo cha pou met bandi anndan l ki pou vin atake nou. Ki met kèk grenn polisye anndan l ki pou vin atake nou. E polisye vòlè. Oje a e nèg Tigwav li ye. M konnen n byen. Komisè Tabò ye kounye a. E Kwadèboukè w te ye la, ou kout, ou nwa. M konnen w byen e chofè moto m te ye. Ou kout, ou nwa, m konnen w byen, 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 byen klè. Se Oje ki mete gang yo anndan cha. Yè nou vin la, nou pa wè m te byen pare pou nou. Ou pa wè yè m fout cha yon dife, nou kouri a tout dife a. E m ap pran nou. M ap pran nou. E jou m pran cha a, premye kote m ap antre avè l anndan komisarya. Premye kote m ap met pye m atè nan komisarya. Bon lè Izo pran cha nan men nou n al kriye. A tout nou pran bandi met anndan cha a nou wè nou pa ka kole. E pye nou pou nou met atè. Nou pa tande Izo di nou met pye nou atè. Depi n ap met pye nou atè, nou mèt voye tout inite nan lapolis la nèt. E pa polisye legal yo sa t dwat yo non. Sa t vòlè yo. Tout, tout, tout sa nou konnen t pa dwat yo, nou mèt voye tout kò yo nèt. Pa nan met ti bandi vòlè, ti bandi visye yo. Nou mèt voye tout nèt, met, epi met pye nou atè. Epi nèg e di m nou met pye nou atè, lanmò 100 jou fas kare. Sa t pi fèb la, l a pase anba. Ay mwen m konn kòk mwen yo mwen menm. Ou konprann? Ay mwen m konn kòk pa m yo. Nou konnen kòk pweyòl nou gen mwen menm. Nou tou vini, n ap fè kaka la, fè yon pakèt rans. Teriel, avan m tande w t ap di nou gen 12 nèg mouri. Ay radote w ap radote. Radote w ap radote. E cha te vin ansanm avèk chèf gang Kwadèmisyon yo wi. Ki pase nan pretaki a pa dèyè gon raje. Gon raje yo parèt nèg yo t ap dòmi yo vide bal. Yo vide bal on machann on machann sosis ki mouri avèk on chofè moto wi. Te tou gon machin devan nèg cha yo nèk e tou boule l wi. Ou konnen bagay yo fasil. N ap pale bay 4 powèt. Bon lè depòte a te la 4 powèt pa t ka briding. M pa di nou ap pran depòte a. Zòn sa ladann pou m mouri. Nan zòn sa pou m mouri. Kounye a w vin komisè taba. Bon m konnen w byen. Bon nèg babankou yo ki ba w lajan e e gang yo menm ki mennen w anndan babankou a. Kounye a w pran gang, ou pran polisye gang ak met ansanm a bandi yo, vin atake yo pase bandi yo gen chèk y ap touche nan babankou. Kounye a yo mete w anndan babankou. Bon oje kounye a bon m konnen nèg tigwav ou ye. Ou nwa w kout, ou bèl gwo nèg, bèl prestans. Lontan w te gon grenn pi. M ap pran w. M ap pran w. M ap pran w. M ap pran w. Plizyè sòlda yo konnen w. Ay m gon pakèt evade avè m la. Di nou konnen m gon pakèt chay pa lou la. M ap pran w kanmenm. E nan prizon, e nan prizon yo te ye, e devan w yo pase, e ou te chèf kwadèboukè. Kounye a sa n ap fè nèg gran ravin yo, kounye a nou pran bandi ap met nan cha, kounye a, kounye a e sa n ap vin fè popilasyon kwadèboukè? Kisa mache a gen pou l wè avè nou? E yo vin nan tèt mache a tire gaz, voye bal malere malerèz ap tonbe ap kouri kite mache a. Ay bay chèf li ye. E tandiske malere yo ap vin fè penitans yo pou yo fè de twa goud pou pitit yo manje. Koun bann malfra, bann kriminèl. Nou pa met pye nou atè. Bon nou konn kote m ye. Nou pa wè yè m fout dife sou nou sou cha. Yè cha a kouri a tout dife a. E m ap pran nou wi. Jou m pran cha a nan komisarya m pral m pral rekonèt mwen avè l. Tonnè boule m. M wè cha pou pakèt ti mesye devan plas la, devan ozè a, fouye yo devan cha. Kann tout solèy kouche ap mache a moun nan tout bouk la, antre nan anndan semityè a avè yo, fizye tout ti mesye yo nèt. Depi chofè moto a pa gen lisans, yo di e 400 mawozo, bann masisi, bann bouda fon, bann pousidem, bann ti visye, met pye nou atè. Ase mwen m pa malfra, m pa malfra parèy nou. Ay mwen kòm mwen ensekirite n ap met nan bouk la a. Kòm mwen pa gen komisè nan bouk la. Si te gen komisè, fò w te ka voye je sou malfra sa yo k ap fè masak sa yo. O! Anndan simityè a wi nèg sa yo ap antre fizye moun wi. Sa nou ye? E moun nou ye? E pa pase nou gen chèk anndan babankou? Babankou Babankou Ou mèt poze w cheri. M ap pran nou. Nou menm nèg babankou yo. K ap finanse OG. M ap pran nou. E gang yo t mennen OG menm anndan babankou a yè. Yeah. Se OG t met lòt gang kwadèmisyon. M tande 4 ponyèt. 4 ponyèt ou gen 4 ponyèt m gen 2 ponyèt. Pull up non. Vin jwenn lanmò 100 jou. A m met pye nou tou anndan yon cha n ap vin ba n ap vin nou tou anndan yon cha n ap vin pran pòz masisi nou nou pa met pye nou atè m tande n ap met bon e atè a m ye m gen bal m gen zam m gen gason nou gen gwo kout dyab. Ou konprann? Nou t ap pale de 400 mawozo, l ogmante, kounye a l nenpòt 1000 mawozo. Ou konprann? E m sou goumen la a, m met pye m atè a. Lè m t ap vòlè nan lari a, m t ap fè kidnapin, e bal a zam m t ap achte avè yo. E mwen t p ap fè ankò. M ap tann nou. Wojo mèt poze w, n ap pran w. N ap pran w. Kòm e sekirite n ap mete. Wout Malpas la m gen m elimine l, m ap mete l sans inik. Epi nèg ki gen grenn nan mouda l la l ap vin moute. Kounya lè dominiken yo a fè l ap gate kounya a leve nan mouda nou nou menm. A e sa l ap fè a m pa kwè direktè lapolis la konnen l. Direktè lapolis la m pa kwè okouran non. M pa kwè okouran de sa yo jan ap fè a non. M pa kwè okouran non. M pa kwè okouran non. E misye t pran nèg kwadèmisyon yo kounya e zanmi n yo ye, misye pran met nan cha, met vòlè nan cha, e nèg sa yo k al anndan babankou a avè l, babankou k ap finanse l lajan. Nou mèt poze nou. Nou mèt poze nou mesye. Bon nou wè m pa pè. Bon nou konnen m pa pè. Kwak nou nan cha nou wè nou pa ka kole. Si e mwen te gentan jwenn cha a, m t ap gentan gaye wonn nan deja wi. M t ap gentan gaye wonn nan deja. Bann masisi. Bon yè m manke pran youn. Yè m t ap pran. Bon nou wè e pa menm reyaksyon. Nou wè e menm reyaksyon? M t ap pran. Lè fini, lè fini pitit mwen yo t nan lari a met bagay nan men yo. Semèn nan m sou goumen. M sou goumen. Si se polisye k vin mennen operasyon, oke. Men depi se bandi ki anndan cha a, a mesye, n ap jwenn bagay. E m konnen gen bandi anndan cha a. Yeah, se OG k ap finansye, pa gen pwoblèm. Goumen byen mesye. Vin byen. A bon nou konnen m pa pè nou. Si nou ta wè m di sa, e pa pè m pè nou non. Nou konnen m pa pè. Fòk popilasyon an konnen. A e pa m konnen direktè lapolis la pa okouran. Fò direktè lapolis la konnen OG ki bay cha, ki bay gang kwadèmisyon yo cha vin batay. Avèk nèg babankou yo k ap ba OG lajan. OG leve yon sòm lajan yè nan babankou a. N ap pran w kanmenm OG. Ou konnen nou pa konn pale met la. N ap pran w atè a. Si nou pa ka pran w menm jan pou nou pran w lan, menm yon polisye n ap fè pete tèt ou. Menm yon polisye. Menm yon polisye. M ap fè pete tèt ou. Bondye fè w konn kiyès nou ye. Ou konn kiyès m ye. Lè fini Teriel Telus. Ou konnen nèg yo anndan cha wi. Pase vandredi ou rive pou di sa, ou boukante lang wi. E nou byen konnen cha yo gen gang ladan yo k ap vin voye kout bal. Anben, pa gen pwoblèm. Enfòmasyon an te rive vin jwenn ou, mwen menm li potko rive sou mwen. E yè m gen enfòmasyon an. Men, Teriel Telus ou rive pou di sa, m ap pare pou yo. Nou konn kiyès m ye. Nou konn kiyès m ye, mesye. Enhen, nou konn kiyès m ye. Ou wè dam nèg yo te pran nan ri Falèz yo te fè bagay avè l ni devan ni dèyè a? Gen yon seri de enfòmasyon Teriel ou pa konnen yo. Lè yon bagay fèt e 400 non bay chay la pote. Se nèg nan Remi te fè l. E nou poko janm gon moun ke nou kidnape pou lamò 100 jou pou yon sòlda viv avèl e ni pou yon moun viv avèl. Mande kenlenpòt moun nou kidnape ki pase nan baz la pou tande kòman nou trete fanm. Lè nou kidnape yon fanm. E lajan nou, e lajan nou anfas. Dayè fanm nou genyen nou pa gen tan pou nou kontwole l. Se nèg Remi ki te fè l. Lè yo te viv a fi a ni nan devan ni nan dèyè a. Nou repouse nèg Remi, nou met baz nou nan Remi. Nou repouse nèg Remi, nou plante, nou plante, nou plante baz nou nan Remi. E si l te fèt tou yo ta pral nan radyo yo t ap di l. E nou tande l. Nèg Remi yo te fè l, nou met nèg Remi yo deyò, nou touye yon valè ladan yo, nèg sa e menm nèg sa yo, e Kwadèmisyon al kache. Ou wè ti dam sa, ou wè timoun sa, ou wè yo te kidnape a, m chache timoun sa anpil. E vle m pa vle pou yo konnen timoun nan a pati avè nou pou yo pa tiye l. Depi yon kote yo konnen nou mete chèf, nou pa, depi yon kote yo konnen nou pa gen nèg la yo pase yo kidnape moun nan. E pa de entèvansyon m pa fè dèyè timoun sa. Sa e menm nèg yo t pran yon timoun 10 ans sa. Bon e nan zòn nan m rete tout zòn nan e sou kontwòl mwen l ye. Ka m ta pral fè kidnapin nan zòn nan. A vle di depi kote nèg yo konnen nou pa gen chèf, yo pase. Yo fon kidnapin. Yo konn antre soti zòn nan e nan zòn nan yo te rete. Pase gen kote nan zòn nan, nou pa met chèf nan zòn nan. Y al sere yo nan ravin nan Kwadèmisyon. Mesye m konn sa n ap fè a. Ravin nan chaje kidnapin sere ladan l. E pa gen sa n fè, nou pa di nou fè l. Ale nou konnen m ret lanmò 100 jou a. Bawon plenn nan. Sa m fè a m ap di m fè l. Men sa m pa di a pa, sa m pa fè a pa di m fè l. Bon yè swa m apri gon moun ki pèdi Micho. Moun yo chita la ap fè kidnapin lage lage chay la sou do 400 mawozo pou yo ka bay kèk grenn chèf vòlè ki nan chay yo pou yo ka met bandi pou yo ka ba pou yo ka ba chèf oje lajan. E pou sa yo fè kidnapin yo. Mwen m pa di nèg fè kidnapin, m pa di nèg pa fè kidnapin lè n ap vòlè, vòlè aklè. Pase mwen menm lè m ap vòlè, m vòlè aklè. Lè m ap fè kidnapin, m fè kidnapin aklè. Se pran moun al sere bit bwaye kwadèmisyon. Pou nou ka jwenn lajan pou nou bay. Bon nèg Remi yo e pa kidnapin yo te konn fè? Kidnapin yo te konn fè. Nou menm lè nou fè, nou fè. Lè nou pa fè, nou pa vle non nou site nenpòt kòman. Mèt te kidnape Jovenel Moïse ou wè t mouri a, mwen menm Lamò 100 jou, m ap di m kidnape l. Men si m pa fè yon bagay, poukisa non m ap site nan sesi, nan sela, nan selaba? Bagay sa yo nou pa konnen yo. On nèg w ap vòlè, vòlè aklè, pa vòlè sou non 400 mawozo. Bon kounye a l te 400 mawozo, l 1000 mawozo. Aktyèlman l 1000 mawozo. Aben kòm demen si Dye ve mesye, kòm yè m te manke pran youn pou nou, pridan. Enhen, pa gen grennen. Kòm yè, cha a kouri a tout dife nan mounda l e m ap pran n kanmenm.